Mezanmi, m pa konprann anyen. Ok. Nou ansanm avèk Manbo Euclide, jodi a nou wè kay ou pran dife, kisa w ka di de sa k pase a? Bon, mezanmi, mwen an tristès, mwen an tribilasyon, mwen dwa kouche. E mwen se yon moun ki genlè gen pwoblèm nan zòn kote mwen rete men m pa konn ak ki moun mwen genyen. Ya rive, yo pran gazolin, mennen nan baryè kay mwen, voye desann. M pa sove anyen, tout bagay mwen nèt boule. Men kay la, dèyè pa gen anyen, se nan baryè pou m antre ale la, e la kite avè m. Kisa ou menm w ap di? Èske se, ou panse se boule yo boule kay la? Wi, se boule yo boule, boule yo boule. Èske w te annafè avèk moun? Bon, si e pou sa, m pa gen renmen nan zòn nan. Vakabon moute, fè sa yo vle. Moun isit fè sa yo vle. Men sa sèlman m pral bay deklarasyon, m konnen travay la kòmanse l ap fèt. Yo pa annafè avèk egare. E dife a, men kote yo met dife a. Men dife a, e mete yo mete l, men baryè a. Dèyè pa gen anyen, mete yo mete l. Ok, ki swivi jidisyè ou konnen ou pral fè ou menm? Bon, se jidisyè ki konnen ki sa l pral fè pran, konbyen moun l ap mare, konbyen moun l ap lage, konbyen moun l ap met nan prizon, paske se yon krim li ye. Èske w sispèk kèk moun? Bon, tout moun mwen te annafè avèk yo a, m ap bay lajistis tou nan zòn de simityè. Ok, mèsi. Men pòt la, e la yo met dife a. E la dife a antre, l al fè deliz. Si yon moun ta vle ede w, ki mesaj w ap voye? Men moun ki vle ede m, m pa gen rad, m pa gen kabann, m pa gen kote pou m dòmi, menm rad m pa gen sou mwen. Ya pou yo ede m. Ou pa gen yon nimewo telefòn ou ta bay? Nimewo telefòn mwen 37 49 76. Telefòn nan pa gen pwoblèm, li pa boule anyen? Telefòn mwen te ka manman m ka Melanie, men telefòn mwen pati avè l yè swa. Rebay nimewo ankò. 37 40 30 76. Ok, mèsi.